Si fèt. Ban m di w, dèfwa lè w renmen a moun nan, moun nan plis fokis sou renmen an olye de sa w anvi fè nan lavi w. Ou konprann? Ou konprann sa vle di lè w renmen avèk. Sa di lè w wè bòb kay ou kanpe konsa, y al mande papye pou bòb kay ou a. Ou panse se konsa bòb kay ou fèt? Non, fò m pwoche pi pre a. Fanm sa te gon nèg ki te blese l, ki te enève l, li di, you know what, ban m bay kè m yon dènye chans. Li just pran bòb kay ou. Li pa oblije de jèn. Paske, ban m di w yon bagay Kelly, yon jèn ki gen tout avni l devan l bò isit la, ki menm jan avè w, jan w ap viv Ayiti a la, li pa pral wè w, l ap wè timoun ki nan kolèj menm jan avè l. Pou y al nan sinema, al pran lang nan sinema, al fè ti bagay nan machin, al pran dwèt nan machin, se sa yo l ap wè, l pa pral wè Kelly, ki se yon foreign people, yo rele nou foreign people lè w sot lòt peyi. Ou vini la pou l al bay papye, l pral di w, mwen menm, m pa pral bay okenn nèg papye. Se sa l pral di w. Pandansetan, lè l fè yon de pitit pou yon lòt vakabon, vakabon rann li fristre, l di, kèt, ban m bay tèt mwen yon lòt chans non, ti grenn sa se sèl papye l pa gen wi. Ban m siyen ti papye a pou ou, epi l vin avè w. Lè w renmen yon fanm, fanm nan, gen de fanm lè w renmen avè l Kelly, li pa bezwen konnen bagay Kelly, karyè Kelly, li pa bezwen konnen sa w Non, byennèt Kelly, nonm li l bezwen anba pye l. Sèl sa l bezwen. A di, toujou pran yon moun ki sou, ki vle menm bagay ansanm avè w. Men menm ke li pou vle menm bagay avè w, men ap toujou gen ti difikilte nan tout bagay. Ou konn sa deja. Just pran moun ki renmen w pou Kelly ke w ye. Mwen menm m eseye fè de seri relasyon tankou san lajan deja mwen menm. Tankou kote m di, n ap mete, n ap mete lajan de kote, n ap goumen, ban m eseye. Pi gwo erè. Vwala, m konnen se yon erè li. Tankou, m di, a, ban m sakrifye tèt mwen menm, kòm ou menm se fouye, ban m met tèt mwen deyò mwen menm pou m avanse. Al kwè l non. Premye moun k ap mete obstak sou ou se fanm sa ankò. E pa menm sa menm, relasyon sa le pli souvan l pa solid non. On dyaspora sèlman k kraze l wi. On iPhone wi k kraze relasyon sa. Yeah, baz. On les frontal wi k kraze relasyon sa. Se tèlman sezi, wè se youn nan pi gwo kesyon chak jou m ap poze tèt mwen wi men. Poukisa de jèn pa ka met ansanm pou yo avanse non? Gon nivo kòb ou ka travay e 200 dola ou ka fè, w ap bay fanm nan 50 dola. Nan tèt ou wè lè fanm nan pran l ou di chèt men madanm mwen fyè de mwen de travay mwen. Gon nivo kòb yon gason pral bay fanm sa papa. Lè w ba l 50 dola li pral mande w sa pou l fè a 50 dola sa. Sa pou l fè a sa. Mezanmi sa m pral fè avè li. Se tout bidjè l te fè sou 50 dola wi. Li te konn di chèt m fyè de ou wi. Ou fou. Epi tou w ap wè yon bagay tou. Se lè l kòmanse ap manyen plis kòb li vin pi bèl tou, anba l vin pi won. Cheve l vin swa, l met pèmanant, ti zong yo bèl, li vin gra, l vin tout rad li yo chita sou li. Yep, yep. Mesye, se youn nan pi gwo kesyon chak jou m ap poze tèt mwen, men yo, poukisa de jèn pa ka met tèt ansanm pou yo? Li pa oblije. Non. Mwen menm m te panse de jèn pou l ye. Mwen menm, nan tèt mwen m te panse se yon moun menm laj ansanm avè m. Refleksyon timoun. K ap pase menm mizè ansanm avè m, m te panse se sa l ye. Lè w vin gade nan lavi, chak moun gen konba pa yo baz. Toto banm bon bagay ki osi senp ou gon zanmi ayiti nou ansanm depi m vwayaje anvan w zanmi an gate ou konn sak fè sa paske reyalite m pral gen an nan se snow se bis se leve al travay reyalite paw la li pral dlo rigòl dlo sal lapli laplèn rat pa kaka tout bagay nou gen de reyalite diferant nou paka ini vrèman. Moun ki kòlèg ou a, moun ki kamarad de klas ou a, rezon k fè l kamarad de klas ou a, se paske nou gen menm pwoblèm nan klas la. Matematik, vokabilè a n fè fot ladan l, ou chimi a n pa bon ladan l, literati a pa bon, nou kaka ladan l, nou fè tout bagay. Lè sa a, se reyalite ki mete w zanmi moun. Men depi nou p ap viv menm reyalite, reyalite pa w la diferan de mwen, m p ap ba w manti, pa gen koneksyon, pa gen chemistry. Depi reyalite a annik chanje flap, Relasyon tou chanje tou. Of course yes. That's why, that's why jan w ta renmen relasyon an nan zye w pou l bon an, enben se sa k fè lè w vin la, ou se moun ki fè Alzheimer, ki pa ka dòmi, k al travay anpil. Of course yes, gen anpil nèg ki sot Ayiti la tou, ki pa prèske ka dòmi tou. Ou konn le poukwa? Paske yo tèlman gen rèv nan tèt yo. Yo vini la, se yo menm ki vin la, men yo gen 3 timoun anba. Shit, m poko wè kòman m pral travay pou m antre tou le 3 non. Kèt, bagay la pa jan m te panse a non. Epi ou wè, y ap, yo, yo, ou wè, y ap eseye travay, men yo pa ka dòmi. Oubyen lè yo pran travay sa, yo pran yon dezyèm. Paske yo santi ke yo pa ka dòmi. Lè yo sou kabann nan, kò yo nwi yo. Banm di w, si fanm sa lè w te Ayiti ou menm se ou ki te konn jere de seri de bagay pou li, epi fanm sa vin pati, li vin wè lòt bagay li menm, bon monchè w la w mele m nèt Kelly. Of course yes. Of course yes. Kelly, remember, si nou menm nou gason nou pa nan pwòpte, menm lè nou vin nan pwòpte n ap plizoumwen vrèsanblableman sanble a menm moun nou te ye a, otomatikman. Ou wè fanm nan li menm, Ou wè fanm nan li menm, otomatikman li pa t nan lajan, li vin nan lajan, li metamòfoze, li chanje konplètman, e pa menm fanm nan. Mantalman, fizikman, fizikman, ah, e pa menm sa menm tou, fotoman, fotoshootman. Fotoman. Ou ka, Ou gade ou wè moun nan gon seri de foto l ap met la. Yo ka refè dèyè yo. E pa menm sa menm. Yo gen koulè tou yo ka met krèm. Bon, sa w lòt fenomèn. Gen de moun la, gen de moun la ou te konnen la Ayiti l nwè. E pa menm sa menm. Li met de kanntè saban ba tete a la, tete a kanpe an mòd I believe I can fly. Li pa konnen w. Yep. Tout patat m pa demand ou an non freo. Ou konprann? Li di, la yo pa sa w panse a Kelly. Kelly se ou k pou use may ou retire kò w kote w ye a pou w al fè yon eksperyans yon lòt kote. Lè sa pou w jwenn yon lòt reyalite. Paske nan moman an la ou pa gen de reyalite ou ka fè fas anba. Se vòlè, grangou, mizè. That's it. Men la, w ap wè dèfwa kòb la lanmen w lan ti jan twò piti. Kòb la lanmen w,